ta marye ak fanm sa a anndan kay m nan, sa ou fyèl anm pou sa pase. Bebe, kòman w ye chouchou? Bon, wè sa ki fè granmoun nan k ap pale anpil, bebe. Mwen menm pou m ta marye ak w nan kay sa, sèl si granmoun sa ta mouri wi pou m ta marye ak w. Fò pou m marye fò granmoun nan mouri? Wi, fò granmoun nan mouri. M ap vin kote w pita, bebe, m ap vini. Ebyen m ap tann ou. Moun nan kanpe dan, li pa dakò relasyon sa menm menm menm. Nèg m nan pwoblèm nèg, m gen fanm mwen granmoun nan ap banm pwoblèm. M anvi marye mwen granmoun nan, mwen genlè pa gen moun nan la pa fout peze kwè pou m marye. Moun granmoun granmoun fè mwen pas. Ah, kè w kontan w sot lakay fanm nan? Enben si se pou lakay sa, maryaj la pap fèt tande. E madan maryaj la bay menm tou la. Eh, oh, ou pa nan maryaj ki sa? On sipriz m gen pou ou la. Si sipriz li ye. On sipriz m gen pou ou la. Kilè? Vin bay montre w li. Kote? Nani, nani. On gwo gwo bout sipriz. W ap bagay, bòs. M wè w ap bagay. Sa ye, se ki sipriz li ye? On sipriz m gen pou ou la, frè, vini. Ban m wè. Vini, kanpe devan, vini. Sa ye, kote? Kote sipriz la?